Menm si prezidan Biden ta di l ap fèmen legliz la, si l bezwen privilèj, fè m parèt devan l kòm bèje responsab. Pou m ta mande l, Es-tu, êtes-vous Jésus de Nazareth, le Fils de Dieu que je connais? Oui, c'est moi. Eh bien, tu es la tête de l'église, tu as le droit. Tu as le droit. Jiskaprezan, m tande yon pil nèg bezwen fèmen legliz pastè Amel Lafleur ap dirije pou Jezikri a. Nèg laprès, nèg k ap pale anpil agoch adwat, vodouyizan, mesye vin fèmen l. E m vle di tout moun nan peyi a sa, tande. M pa konekte a Vatikan. M pa konekte avèk, m pa konekte avèk Leta ayisyen. M pa konekte avèk gouvèneman ameriken. Levanjil m ap preche a, m konekte avèk lesyèl. Yes. Bravo. Bravo, m konekte. Pa lwa sosyal. M gon akwentans avèk Leta ayisyen. Etan antite sosyal, m pa ka fè sa an dezòd. De tou lè tan, menm Jezi nan epòk li avèk tout pouvwa l te gen, l pa t dezòd. Si san w te koule pou li, vin fèmen l. Se san w ki te sove m. Mesye, si e san mesye sa yo k sove m, yo ka vin fèmen l. Se san yo k sove pa m. Kote m te ye dan lemonn, m te dispoze pou dyab te manje m, pou m te ougan, pou m te vòlò, pou m te pederas, pou m te asasen, pou m te kriminèl, pou m te adjenniko, pou m te kaplata. Le sang de Jésus refoule men l ranmase m, li pirifye m, li sove m, li mete m kanpe pou m pale pou li. Kounye a pou yon nonm di w ka fèmen legliz sa a. Bezwen privilèj, fè m parèt devan l kòm bèje responsab pou m mande kisa l gen nan men l. Ban m wè pla men l. Ban m wè kòt li. Ban m wè fwon l. Woy! Ban m wè fwon l. Ban m wè mak klou yo. Ban m wè mak fwon an. Woy! Ban m wè sa yo. Otoko yo la kiya. Ban m wè pye w. Ban m wè mak pye w. Ban m wè do pye w. Silvouplè, ban m wè do pye w. Soulye w. Gade chosèt ou, ban m wè pye w.